Hey, byenveni ankò nan talk show a Luckner Eugène nan. Tankou m di nou, se toujou yon plezi pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan k ap ede nou jere pwòp tèt nou. Ok, videyo m pote pou jodi la se kijan m pral montre w kijan pou reset telefòn ou pou l pa mande w kont Google oubyen ID, jan m te konn di a, kont Google oubyen ID. Ok, li pap mande w li byen alèz. Depi w fin reset telefòn nan, w ap annik kreye nenpòt kont, l ap moute byen alèz. Li pap mande w ni yon kont Google oubyen ID jan ou konnen an. Ok. E mèsi bokou ou menm ki toujou abòne ak chanèl la, ki toujou pataje videyo, sa fè m anpil plezi. Ok. E kontinye abòne, kontinye pataje videyo, pou plis moun ka jwenn videyo. E tousuit kisa w ap fè? W ap bezwen aplikasyon pou fè sa. W ap annik ale nan paramèt telefòn ou an. Ok. W al nan paramèt. Ok, lè w fin al nan paramèt, ok. W al nan paramèt. Lè w fin al nan paramèt, w ap pivote l monte, w ap pivote l monte, w ap pivote l monte. Ok. E w ap pivote l monte. Ok. W ale nan kont. Ok, ou prale nan kont. Ok, lè w fin ale nan kont, e kote ou prale, e w ap wè Google, w ap wè WhatsApp, ou prale sou Google. Ok, lè w sou Google, w ap wè gen 3 kont la. Ki vle di, anvan w reset telefòn ou an, ou pral retire kont Google ou genyen an, oubyen kont Gmail ou genyen an, jan w konn di a. Ou pral retire l, depi w reset telefòn nan, li p ap mande kont Google ankò. Egzanp, m bezwen retire premye kont sa. M retire l, m peze sou li, epi m ale nan 3 ti pwen anlè a la, m ale nan supprimer le compte, m peze l. Ok, epi w ale nan supprimer le compte. Ou wè sa m di w lan? La, kont ou a siprime. Depi ke e ou fin siprime kont sa, ou reset telefòn nan, telefòn nan p ap mande w okenn kòd ankò, li p ap mande w kont Gmail, oubyen li p ap mande w ID, l ap annik di w kreye le compte, w ap annik kreye kont la. Ou wè sa m di w lan? W ap annik kreye kont la, ki vle di telefòn ou an ap fonksyone alèz, ou pa bezwen al nan sant entènèt pou al bay fè ID pou ou, oubyen pou al bay kreye kont Google pou ou, bagay. Byen alèz. Ok, ou wè mwen menm, depi m annik peze sou siprime a la, kont mwen ap siprime. Mwen menm, mwen pa bezwen siprime l kòm m pa bezwen fè sa, e mwen te ap montre nou, m pa bezwen fè sa. Ok, mèsi bokou.